nenpòt ponp ki resevwa gaz, li pral vann li la a 104 dola, n ap boule l. Pou moman sa, nou poko fè ponp anyen. Depi yon ponp resevwa yon gaz la, li pral vann li a 104 dola, n ap boule l. Sa nou pran responsablite nou n di l. Gaz la sipoze rete 250 goud. Gouvènman vòlè sa, gouvènman Ariel Henry a, gouvènman defakto sa, gouvènman nil sa, nou pa deside fonksyone avèk li ankò. Yo te di deja, Jovenel te met 15 goud sou gaz la. Tout moun te kraze, yo te brize. Jodi a nou di lari a, batay sa e batay pèp la li ye. Nou nan batay, nou nan goumen. Nenpòt ponp gazolin ki resevwa gaz sa, li vin vann li la a 104 dola, n ap met dife ladan, nou fini. Sa e deklarasyon klè nou fè. E nou deside n sèmante pou sa. Nou p ap janm kite lari a. Tan nou pa tande Ariel detounen sou desizyon l pran an. Nou tande gaz pa janm pa moute, pa la. Nou menm nou sèmante pou sa. Nou sèmante e n deside. Pa gen gaz k ap moute. Nenpòt ponp nan zòn nan ki resevwa gaz pou vann li a 104 dola, n ap griye ponp sa a. Sou kont Ariel Henry. Rele, rele, aba, aba, aba!